kesyon w la. Depi w gad foto sa se Ayisyen w ye, ou mèt te gen limyè a nan ou menm kounye a w vin di konsa se Notre Dame, ou bay yon lòt non, ou ka menm di se Mari, ou ka di se Sen Babara. Men depi se Ayisyen w ye ou potko gen limyè a, menm si w gen limyè a, ou konnen tout Ayisyen rele foto sa Èzili, Èzili Dantò. Otomatikman ou wè foto sa, se Èzili Dantò ki vin nan may ou. Kounye a m pral montre w yon bagay. La a, yo rele manzè Èzili Freda. Li pa popilè kankou Èzili Dantò. Paske sa se sè l. Kounye a la a, lè w gade Èzili Dantò, ou gade Èzili Freda. Kounye a, gon bagay m vle di w. Èzili Dantò pa egziste. Èzili Freda pa egziste. Èzili Banyann pa egziste. Èzili Mapyang pa egziste. Èzili Wouj pa egziste. Èzili Je Wouj pa egziste. Èzili Toho pa egziste. Èzili Laflanbo pa egziste. Èzili Wango pa egziste. Èzili Freda Dantò pa egziste. Pitit Èzili ke yo rele Ti Jan Petwo, yo rele misye Gran Sili nan lang kreyòl la, li pa egziste. Kounye a la, m pral montre w yon bagay ankò. Lè w ap gade lwa ki pi popilè ann Ayiti, lwa ki pi popilè yo, ou gen yon lwa ke yo rele Klemizin, Klemil, Marinèt Bwa Chèch, Gede, Gede Nibo, Bawon, Bawon Senbi, Bawon Lakou, Lenglensou, gen yon lwa yo rele Kalfou. Bosou, gen yo rele Agawou. Yo gen Ti Jan Petwo a, yo gen Senbi, Senbi nan dlo, Filomèz, Lasirèn, Agwe! Yo gen Granbwa, yo gen Kouzen Zaka, Èzili Dantò, Ogou, Èzili Freda, Agasou, Ayizan, yo rele Manbo Ayizan. Loko oubyen Toto Lanko, Toto Loko, Danbala, Marasa oubyen Lè Jimo. Oubyen gen Legba, oubyen yo di Papa Legba. Yo youn pa egziste. Jodi a m pral montre w nan ki manti Ayisyen pran. Nan ki manti y ap bay Ayisyen. Ann ale. Gon bagay ke yo rele senkretizm. Kisa ki senkretizm nan? Si m ta vle esplike l pi byen nan lang kreyòl la, se lè ou yon bagay ke w kwè, epi yo di w konsa, yo pa dakò. Kounye a la ou menm ou di ok m dakò a sa w di a, m ap fè sa w fè a, men se yon pòz w ap pran, vrèman vre ou p ap fè l vre. W ap viv nan senkretizm. Oubyen ou ta di konsa, ou gon pye anndan, ou gon pye deyò, sa se parabòl ayisyen. Se sa l vle di. On pye anndan, on pye deyò. Se sa k fè yo di tout Ayisyen, anvan ke Bondye t al lage pawòl li anba, yo tout te di yo se katolik. Tout Ayisyen se te katolik. Kounye a la, pandan n ap gade, toujou avanse. Dam sa. Menm foto Èzili m sot montre w la. Sa se manmzèl toujou. Yo rele l Santa Ba, San Babara, Sent Babara. Manmzèl gen yon istwa, papa l te konn sèvi djab. Yo mennen l nan yon kaso, yo fèmen l nan yon palè. Paske papa l antre gason pa l avè l. Kounye a epi manmzèl te gen moun ki al lakay li k ap ba l etid. Nan mesye k ap ba l etid edikasyon yo, youn nan mesye sa yo, sa yo fè? Yo ba manmzèl Jezi. Pandan yo ba l Jezi, papa a, li di papa a ke m pran Jezi, m asepte l kòm sovè pèsonèl mwen. Manmzèl kounye a la, papa a fache. Manmzèl se menm bagay avèk Èzili. Tande, e m pral montre nou koneksyon an. Se menm moun nan. Kounye a la, papa a bat manmzèl nan zòrèy. Li fè manmzèl soud. Pandan manmzèl soud kounye a, li pa ka tande. Blan ap pale, blolololo, kèkèkèkèkèkèkè, ta fè yon ton byen gare kouche. Papa koupe lang manmzèl. Apre sa, l koupe kout manmzèl, li bat li, l touye l. Sent Babara. Lè nèg yo al an Afrik, misyonè yo, Èzeli se menm moun avèk Mari, avèk Jezi. Sa se yon foto yo di w, men si w ta vle di, y ap di w se Mari ak Jezi, men pa vre. Men foto a se sa l reprezante pou katolik yo. Se menm bagay la avèk Èzeli toujou. Men kounye a, lè blan yo ale nan misyon. Mesye yo rive, yo di konsa, A, monchè, sa k pase la a? Mete kèk egzanp pou nou, si nou vle li. Sa k pase la a? Mwen pa konn chache yon fason pou nou fè pèp nwa a antre nan katolik. Kounye a yo kreye Santa Barbara, Santa Barbara Africana. Se konsa Èzili rele. Nèg ki fè desen an, li fè, li make anba l Santa Barbara Africana. Li fè l an koulè nwa pou yo ka plis konprann paske se moun nwa ke yo te. So yo bay yon sen k rele Sen Babara pou yo adore nan stil Èzili. Kounye a m pral di n ki moun ki Èzili. Manman Èzili, grann manman Èzili se te yon fanm ki t ap viv ann Afrik, nan zòn peyi Nijerya. Ayisyen soti Senegal, yo soti Gana, yo soti nan Benen, yo soti nan Kongo. Manmzèl soti Nijerya. Te gen yon dyab yo te konn bay non rele Ochoun. Dyab Ochoun sa se li manman Èzili te konn sèvi. Yo menm bay manman Èzili tit kòm yon rèn. Lè m di w Èzili pa egziste a, m pral montre w sa k fè m di sa. E w ap dakò, paske w ap wè limyè a. Kounye a la, manman manmzèl, manman Èzili, yo te menm di se yon rèn li te ye, tèlman li te gen pouvwa nan peyi l. Lè misyonè yo ale ap chache esklav pou vin nan peyi a pou travay pou yo, Kounye a epi yo wè de bèl fi, Èzili Dantò avèk Èzili Freda. Kounye a de medam sa yo, yo te voye yo vini avèk Espanyòl yo pou yo te ka pran edikasyon, pou yo te ka aprann. Paske yo te gen bon fason, paske pa t gen bon edikasyon ann Afrik lè sa a. Manman an ki te yon dam ki te gen kèk konpreyansyon, e te yon lidè l te ye, se Èzili, se Èzili, se li ki non an. Èzili se non last name nan, non fanmi an. Se pa Dantò a, se Èzili a ki non an. Kounye a yo pa vle pèdi non sa. De medam sa yo pati vin ann Ayiti. Men Afriken yo, lè yo wè manmzèl, lè yo wè de sè yo, oubyen de prensès yo, yo wè de Èzili yo, yo chonje sa yo te konn fè nan peyi yo. Yo te gen anpil pouvwa, yo te mechan. Yo te mechan nan peyi yo. Se yo k vin avèk bagay mouvman Igwaz la. Kale esklav nan do. Bat esklav a matinèt. Se pa sèl moun blan k te konn bat esklav. Èzili bat esklav tankou sa m pa konn. Èzili, moun ap rele Èzili Dantò a. Manmzèl bat esklav, li bat esklav. Se sa k fè yo lage sou do l se yon fi ki te lèsbiyèn. Paske l te konn bagay li konn ap fè li kreye nan pèp ayisyen. Li konn pran jèn fi l ouvè yo pou wè si yo vyèj. L ap tcheke yo. Bagay sa rete nan jis kounya an Ayiti. Yo pran jèn timoun mete yo kouche, y ap foure manman pou yo gade timoun nan si l vyèj. Misye konn fè, li konn fè, li fè medam yo mechanste. Èzili Dantò a, ni Freda. Se sa te konn fè jèn fi yo lontan. Fè mechanste, bat esklav. Manmzèl, bagay ki rele jouda tripòt la, se nan manmzèl li soti menm. Se fanm ki te pi tripòt sou latè. Pi jouda sou latè. Pa gen anyen Èzili tande l wè l pa di. Tout sa l wè fò l rakonte. Se t on fanm ki te jouda, on pèvès li te ye. Èzili Dantò. Ke n ap sèvi depi lontan. Men tou Èzili pa egziste. Kounye a la, sa k vin pase manmzèl? M pral esplike w yon bagay. Fi sa yo rele manman Brijit oubyen manbo Marinèt. Se manmzèl. Se yon sen ke yo rele Sona. M ka pran depi se moun, lwa ki egziste ann Ayiti. M pran tout imaj yo nèt, m montre w ki sen yo ye pou katolik. Pa gon grenn. Si m ta fè sa, m pran 2 jou. Paske Ayisyen gen plis ke milyon bagay lwa y ap sèvi. Men pa gon grenn moun ki ka kanpe devan m. Yon kenn ougan ka kanpe devan m. Ankenn manbo ka kanpe devan m pou di m konsa sa se Èzili, sa se manman Brijit. M ap di w non, se pa vre. Se Santa Barbara Africana k devan w. Lè w ap vin di m konsa sa se manman Brijit, manbo Marinèt, m ap di w non, sa se Sona. Se pa vre. Sa se yon imaj pigatwa li ye. Imaj sa a se yon foto ki laj. Men lajè foto a. Yo retire tout rès foto a paske rès foto a pa bon. Li gen moun toutouni ladan l. Men moun yo ap boule nan lanfè. Yo nan lanfè ou gentan fin ou fin mouri. Foto sa esplike lè w nan lanfè ou mouri. Men, malgre chèn yo nan men w, ou anchene nan dife a. Si yon pè priye pou ou. Ou ka gen chans pou al nan syèl toujou. Manti! Kounye a la, se avèk manmzèl kounye a y ap montre pèp la esklav yo, manman Brijit. Kounye a m pral esplike w kijan Bondye bay peyi a. So sa se manmzèl s on fanm ki te gen 3 mari. Li marye avèk yon nèg ki rele Danbala. Danbala s on afriken l te ye. S on òm nòmal. Men l te avèk yon fanm ki te gen valè nan zòn nan. So yo chanje non l. Lè l fin kite ak misye, li pran Agwe. Sa yo non afriken yo ye, se moun yo ye. Lè l fin kite Agwe, li pran Ogoun. Kounye a gon diskisyon k pete paske youn nan mari manmzèl yo kouche avèk sè l la ki rele Ezeli Freda. Pandan manmzèl yo kouche ansanm, kounye a manmzèl kenbe yo, batay leve. Se sa k fè kounye a yo esplike w wè de mak ki bò figi l la. De mak ki bò figi l la, se yon krafonyen Freda ba li. Epi manmzèl ba Freda yon kout kouto, lè sa mari a goumen tou. Se sa k ni Freda avèk Èzili Dantò yo pa t janm te byen. Se ènmi yo ye. Kounye a la, sa k fè m tounen bak avè w pou m esplike w, pou m di w konsa ke se Bondye ki bay peyi e m pral esplike w kijan, kisa yo di Ayisyen e kijan yo manti sou peyi a. Men li fè lè l fè tan pou Ayisyen jwenn verite a, pou yo konnen ke se Bondye ki te ba yo Ayiti. Kounye a, lè w ale pi lwen, lè w ap move toujou, kèk kote Ayisyen yo soti a? Nan Dahomey. Dahomey pa yon bagay lwa li ye, se yon zòn, se yon non li ye, yon zòn. Dahomey! Ginen. E pa yon bagay ki, yo di Dahomey, hey, lwa Dahomey. Pa vre! Se moun ki soti yon zòn ki rele Dahomey. Se sa l ye. Gana. E bon, zafè Gana tou. Yo pa itilize l anpil, e Dahomey a yo chonje. Te gen plis ladan yo ki soti Dahomey ke Gana. So l vin pi popilè. Dahomey pa vle di anyen mal, se yon zòn ann Afrik yo te pran esklav. Kounye a w gade Senegal, Ganbi, Kongo. Kongo a repete tou nèg Kongo. Li pa vle di majisyen. Gen Kongo jis kounye a. So tout nèg k ap viv Kongo yo se dyab? So se sa Ayisyen an kwè. Manti. Gen yon nasyon ke yo rele Tayinos. Tout moun ki etidye istwa Dayiti, depi w wè foto sa, fò w konn de kisa m ap pale w, se de Endyen. Kounye a ann fè yon ti bak nan Abraram. Bondye al kote Abraram. Li di Abraram, yon sèl nèg la wi men li pran nan yon peyi ke l te ye. M ap retire w kote w te ye Abraram, m pral ba w yon peyi ki pa peyi w. M ap beni w, epi m ap beni pwosperite w. Se sa Jenèz 28 la te di. Men sa k pase? Lè Bondye ap bay yon peyi, ki sa l fè? Li bay tout nasyon peyi. Li bay chak moun pa yo, chak moun pa yo, chak moun pa yo, chak moun pa yo. Men ann Amerik la, l bay Endyen yo plis. Nèg Endyen sa yo, Tayinos sa yo, yo t ap viv Etazini. Yo te Pòtoriko. Yo te Jamayik. Yo te Kiba. Yo te Meksik. Hein? Yo te Ayiti. Nèg ki konn istwa Dayiti yo ap frape avè m. Paske gen gre gran zòm nan sal la la. So kounye a la, men yo la, yo gen peyi yo ap banbile. Nan kisa y ap banbile? Y ap banbile nan dyab, nan lougawou, nan mechanste, adore dye solèy, dye lalin, dye etwal, pye mapou. Se bagay sa yo Endyen Tayinos yo te konn adore. Espri sa yo, yo tout ann Ayiti. Se yo t ap adore. Ann Amerik, menm moun sa yo te la. Bondye pran pèp ameriken an ann Ewòp. Pa t gen Ameriken lontan. Te gen Ewopeyen. Se yo ki te Ameriken. Men Ameriken, tande. Se Ewopeyen Bondye pran. Bondye pran Ewopeyen yo, l vin avè yo Etazini. Kounye a, konn sa Bondye fè? Paske yo te anba opresyon kote yo te ye. Men Bondye te fè yon pwomès a Abraram, avè w, ak fanmi w, ak pèp ameriken. Li di konsa, M ap ba w yon peyi ki pa peyi w. Epi m ap beni w, m ap beni w, m ap ba w lajan, m ap fè peyi a gran. Men kenbe m. Kenbe m. Bondye vini Etazini. Bondye elimine depi se grenn Taynos ki genyen nèt. Paske nèg sa yo se dyab yo t ap sèvi. Yo tout te gen imaj taye pa yo tou. Yo tout te gen Èzili pa yo tou. Yo tout te gen ogou feray yo, agawou yo, simbi. Yo te gen tout vye espri sa yo tou ke yo t ap sèvi. Sa Bondye fè, li pran pèp li chwazi a, de twa grenn Ameriken l mete yo, pa t gen anpil lè yo vini. Li elimine nèg sa yo. Epi l bay Ameriken peyi a. Lè Bondye ba w yon peyi, lè pèp la k ap nan peyi a, nimewo a pi wo, li nan Bondye, Bondye ede peyi a. Bondye geri peyi a. Rezon k fè w wè Etazini konsa, se paske pifò Ameriken kwè nan Bondye. Yo pa fè mouvman Tenos la, Tainos la ankò. Se sou Bondye yo ye. Lontan Etazini fè yon seri de kwazad. Ayisyen ap tande levanjil akoz de Ameriken yo. Afriken ap tande levanjil akoz de Ameriken. Anpil nasyon sou latè tande levanjil la, Bondye a, bon nouvèl la akoz de Ameriken. Yon pèp ke Bondye kraze Tainos yo, ansyen Endyen yo, li elimine yo, Jan l te pwomèt Abraram nan, li ba yo peyi a. Lè w al lekòl lontan Etazini, anvan w kòmanse lekòl, fò w priye. W al tout otèl, motèl ke w ale, premye bagay ou wè ki sou tab la, s on Bib. Nan tout mouvman gouvènman Etazini lontan, gen yon bagay nan chapit nan Bib la ki ekri. Tout lwa ke yo fè yo, yo li Bib la, yo baze de kèk bagay nan Bib la. Nan lajan ameriken, yo mete se nan Bondye ke nou kwè. Peyi a reklame Bondye. Paske m chonje sa w te di Abraram nan Bondye. Mwen chonje. Paske mèg sa w t ap sèvi èzili nan tò. Yo te nan ogou. Yo te nan tout move zespri sa yo. Ou kraze peyi a, ou pran nou ban mwen. Mwen menm m p ap swiv yo. Yo fè yon revolisyon nòmal. Kounye a yo di non Bondye se ou m ap sèvi. Bondye beni Etazini. Se akoz de sa jodi a mwen avè w ka menm la. Menm anglè talè m ap pale, m ap pale kreyòl, m manke pale anglè. Gen nou la gran gran manman nou, gran gran papa nou pa t menm gon bourik. Nan machin nou se zazou. Machin nou se èkondisyone. Frijidè nou se dlo kleng kleng kleng. Oubyen si pa vle glas la gwo fè glas la piti. Oubyen glas la kraze. Tout sòt de glas nan frijidè. Lontan menm tout bout glas pa t ka achte. Etazini son peyi ki beni paske pèp la rekonèt ke Bondye pran l tou piti epi l mete l nan yon peyi etranjè epi li retire èzili tout move espri yo li ba yo l. Konbyen de santèn de ane pase, sa rive menm jan avèk pèp Izrayèl la. Izrayèl la jwenn yon peyi. Konbyen santèn de ane? Sa k fè fòk Izrayèl beni? Paske pifò kwè nan Bondye. Yo pi fò kwè nan Bondye. Nimewo a pi wo ke 50 pousan. Men depi l travèse, bagay la ap chanje. E sa k fè fò nou priye pou Etazini paske l ap desann. Priye Bondye pou l pa desann anba 50 pousan. Paske fò l 51 pousan pou Bondye toujou kanpe. Depi moun k ap sèvi dyab la monte, Bondye retire kò l, peyi a an debòch. Kounye a, men Bondye kounye a la fin fè yon bagay. Li voye Ayisyen yo menm jan l te voye Izrayelyen yo. Menm bagay li fè pou Izrayelyen yo, pou Ameriken yo, li di m ap fè l pou Ayisyen. Li chache yon Abraram nan nasyon an, li di, monchè, m pral voye w yon kote, yon tè k rele Espanyòla, Kiskeya yo voye w, n ap fè w, n ap ba w tè sa a kòm eritaj pou pitit an pitit ou geri. Men, mesye sa yo ladan yo, papa manman yo te nan dyab. Menm jan avèk anpil moun nan Izrayèl, sa fè l fè anpil tan nan esklavaj anvan Bondye fè revolisyon. Fòk kèk nèg mouri. E sa k fè nan dezè a anpil tan fèt? Fòk kèk nèg mouri. Fòk gran gran granmanman w te mouri anvan yo libere yo. Fò yo te soufri menm. Fò yo te bati peyi a pou ou, pou w ka vin viv. Paske se dyab yo t ap sèvi. So m pa al pi lwen paske m pa vle pa di mo sa. Rezon k fè w wè m di w Èzili pa egziste a, rezon ke fè m di w ke pa gen ogou feray la, nenpòt manbo, nenpòt ougan m ap kanpe devan w m ap di w sa la jodi a, w ap tande m, m ap di w pa gen bagay konsa, m ap esplike w sa k fè sa. Nan tan anvan latè te menm kreye, te gen yon bagay ki te rele yon gè selès. Nan gè selès sa a te gen Bondye, te gen Lisifè ki te vle fè yon batay. Pandan batay sa fèt, gon anj ki rele Michèl ki bat Satan. Lè l bat Lisifè, l lage l sou tè a. Kounye a vin gen de sòt de fòs nan espri nan mond envizib la. Yo se oubyen ou avèk Bondye, oubyen w avèk dyab la. Pa gen bagay w ap sèvi Lisifè, w ap sèvi ogou feray, w ap sèvi sesi, o lè jimo. Pa gen bagay konsa. W ap sèvi dyab. Se oubyen w ap sèvi Bondye, oubyen w ap sèvi demon yo. Pa vin di m se lwa w ap sèvi. Pa gen lwa sou latè. Bagay sa pa egziste. Èzili se yon manti li ye. Se manti jimo yo ye. Se pa vre. Pa gen ogou feray. Ayisa se manti w ap bay. Se moun yo te ye. Se foto yo pran. Yon bann foto ansyen katolik yo te konn adore dè seri de zanj. Ap bay de fo mesaj Bondye a. Se moun sa yo ke w ap adore. Se si oubyen w nan Bondye oubyen w nan dyab. Si jodi a ou gen anndan chanm ou yon imaj taye, ou di se Èzili, se demon w ap adore. Pa gen bagay konsa, pa gen lwa Èzili, pa gen bagay, pa sa pa egziste. Se Lisifè epi Bondye. Se konsa l ye. So si yon Ayisyen di ke w pral kay bòkò, se kay dyab ou prale. Fò w konprann sa. Pa gen bagay konsa pyès. Men jodi a Bondye ap demaske w. Pa vin kache dèyè non moun, dèyè non vye imaj pou di se sesi ou se ye, se se lòt bò w ye, se agawou w ye, ou se yon dye ki fize. E sa w di? Agawou di se yon fize w ye. E sa w di se yon agawou fize, ou ede moun, ou vole kankou dife, tout kote w pase w boule, pa gen okenn bagay ka fèt. Se manti, se yon demon w ye. W ap bay pèp ayisyen manti. No more. Sa fini. Se pou Ayisyen aprann. Se pou pèp Bondye a vin jwenn Bondye pa. Lè w ale toujou, lè w ap gade toujou, nou wè pwoblèm ki gen an Ayiti. M ap ba w egzakteman pwoblèm Ayiti gen. Premye pwoblèm nan, se pwoblèm anviwònman. Se pwoblèm Ayiti gen. Apre sa, se yon bagay ki grav. Li gen pwoblèm debwazèman. Se sa k pase Ayiti. Li surpopulation. Sa di gen plis moun nan peyi a oubyen nan zòn yo rete a Pòtoprens ke yo ka jere. Li tounen yon meli melo, moun sou moun, tankou spaghetti mil. Plis moun ke tè. Se sa k pase. Menm kontwòl. Ou gen plis tèt ke valè plat diri ou genyen. Ou gen 15 plat diri. Men w gen 40 moun pou manje. Men peyi w la. Yo pa gen dasèniman. Baryè sanitè la. Sou fatra moun ap fè manje. Sou fatra n ap vann manje. Mouch la vole sou tout manje. Moun nan ap vann wouj al achte nan men l. Ou pa di a machann pa kouvri vyann nan. Ou achte l ak tout mouch. E maladi a ba la plen maladi. Kounye a w di w gen kolera, w ap malad mal, w ap mouri mal. Peyi a gen pwoblèm. Si pa gen ensekirite nan peyi a, ou pa santi w byen. Se yon peyi nenpòt bagay ka rive w nenpòt lè. Pa gen okenn moun ki ka defann ou. Dwa imen an, dwa de lòm nan pa egziste. Peyi sa danjre. Men, fò w konprann. Next. Fò w konprann sa k fè sa. Pandan Bondye fin bay tout nasyon, li fin bay tout pèp la, gen yon bagay ki fèt ann Ayiti, Ayisyen. Yo rele l revolisyon. Pandan revolisyon sa ap fèt, men sa m pral montre n, koneksyon pou m montre n kòman se manti y ap ban nou. Pandan jou sa a, Gon yon lapli k eklate. Li fè nwa, eklè, siklòn, bri. Paske Bondye kounye a fè lè pou l bay pèp la peyi ke l te pwomèt yo. Kounye a la, yo di gon dam, yon manbo, yo di l te gen yon lwa Èzili Dantò. Se pa vre. Yo di gon kochon ki te sakrifye pou peyi a, se pa vre. Gade. Gade yon istwa sans. Gade istwa. Men istwa. Manmzèl fin fè sakrifis la. Lè l fin fè sakrifis la pou peyi a kounye a la, yo bay kochon an, yo bwè san kochon an, se kochon an ki fè yo batay. Menm jou swa sa a, ou konn sa esklav yo fè Èzili? Yo rale manmzèl, menm jan papa te bat Sen Babara. Yo bat manmzèl nan zòrèy sèlman. Yo bat Èzili, esklav yo bat li nan tout istwa yo. Istwa pa fè sans, pèsonn pa janm poze kesyon pou sa. Kòman fè ou di m konsa ke w ap fè yon sakrifis, w ap bay bèf, w ap bay kochon, w ap fè sesi, epi yo bat ou, yo kase zòrèy ou? Ou pa ka di yon mo. Malgre sa, manzè ap fè yon bann vye vye tak tak tèk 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 tèk, e sa fè tout moun yo di gen lwa Ezili ap fè kèk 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 kèk. Paske l ap plede pale, li soud, li vle pale. Yo koupe lang manmzèl. Esklav yo koupe lang manmzèl. Lapli ap tonbe, loraj ap gwonde, manchèt nan men yo, yo pral pran libète yo. Bondye di, ann ale, mesye. Manmzèl ap fè tenten avèk bagay kochon lan, nèg yo fache. Yo di, sot tenten sa la, tande. Sot a tenten sa la, e pa vre. Yo fè manmzèl konnen, 2000 an de sa, gen yon nèg ki te vin sou latè, ki te rele Jezi Kris. Men sa fè yon sakrifis solid ak san li pou tout Ayisyen, pou tout Ameriken, pou tout Ewopeyen. Nou pa bezwen fè sakrifis ankò. Lè yo di manmzèl sa l fache, l di l pral di blan yo. Nou pral di blan yo konsa, men nèg yo pral revòlte. M ap pèdi pouvwa m, paske se yon fanm ki te pou gen pouvwa nan peyi l deja. Li pa dakò. Fò l vwazin nan men l pou l al fè tripòt. Jouda a. Nèg yo koupe lang manmzèl. Ou pa pral pale. Poukisa esklav yo fè sa? Si se ou k ap ban m libète. Nou pa istwa san sans. N ap di nou pa egare. Nou pa egare, tande. Nou egare, tande. Men nou egare. Mwen pa egare, tande. Nou pa egare, tande. Kretyen pa egare, tande. Ayisyen pa egare, tande. Nou pa egare, tande. Se pa vre. Si esklav yo bat ou, paske ou pa fè tenten. Move lespri w la, se li menm k al nan kochon lan. Lejyon al nan kochon an. Ayisyen pa gen san kochon. Menm jan Jezi te retire lejyon an, li voye l nan kochon an. Se sa k pase. M pral montre nou bagay Bondye fè apre sa. Li voye kochon an, li sakrifye kochon an ak lejyon, epi l mouri. Se menm bagay sa k fè Divalye fè yo touye tout kochon ann Ayiti. Paske prèske tout kochon ann Ayiti, lè dyab la te fache a, y al sou tout kochon nan peyi a nèt. Sa se pawòl Bondye voye di Ayisyen tande. Li kreye tout kochon ki te egziste yo, li touye tout. Paske movèzespri a te sou kochon. Lejyon an te sou kochon. Bagay y ap di Ayisyen se san kochon an, e pa vre. Kochon sa yo mouri deja. Tout san sa yo vèse deja. Ayisyen se san Jezi k nan nou tande. Se Bondye k ban n peyi a. Bondye k bay Ayiti. Se Bondye k bay Ayiti. Se manti. Èzili mouri lontan. Se zo l. Ka sa m pral fè Èzili? Bondye di m, nan moman sa la, depi se dyab ki nan nò, depi se move zespri ki nan nò, avèk son vwa m, ak Bondye ki nan syèl la, ki nan mwen menm nan, depi w tande vwa m, tout dyab nan nò nèt ap kite peyi a. W ap tonbe. Nenpòt dyab ke w ye a, depi w tande vwa m, w ap tonbe. Mwen di w, vwa m k ap pale a, ou menm dyab ki nan sid, Jodi a, m ap pale avè w la. Depi w tande vwa m, se pou tout dyab nan sid nèt ale. Dyab, dyab ki nan is, ki nan lès, depi w tande vwa m, paske Bondye ap pale nan mwen menm, tout dyab ki nan lès Ayisyen yo, nou tout ap tonbe, n ap kite peyi a. E si se dyab nan lwès ke w ye, m pa ke ki non yo ba w, m pa ke ki jan yo te rale w, ki vye sakrifis yo fè pou ou, jodi a Bondye demaske w. Pa gen sa ankò pyès. Dyab nan lwès, vye lougawou, vye dyab, satan, vye demon w ye. Si w tande vwa m, jodi a Bondye tonbe w, w ap kite Ayiti. E m fè priyè sa nan non Jezi. E Bondye fè yon pwomès avèk pèp la. So se vre m konnen pèp ayisyen, ou t anba manti, ou pa t konn bagay sa yo. Men jodi a Bondye di w nan 2 Kwonik 7 vèsè 14, li di konsa, si mon peuple, ce qui est invoqué mon nom, epi l imilye l devan m. Mwen konnen ke se vre ou t ap adore yon dye ki pa egziste, yon manti ke yo te ba w. Ou pa gen san kochon. Bondye elimine kochon yo deja. Lejyon an mouri a tout tan. Se san Jezi ak nan ou menm. Bondye chwazi w depi lontan Ayisyen. Menm jan l te fè pou jwif yo. Mèsi. Pou ameriken yo l te fè l pou jwif pou Ayisyen tou. Li fè l lè l fè dawounya pou nou pwosperite. Pou Ayiti chanje. Pèp Ayisyen, pran konsyans, imilye w, priye, pi chache fas Bondye. Pi detounen w de sa w konn ap fè ki pa bon. bagay mal ou yo. Bondye di l ap padone w. Lè l fin 7, li di konsa, mwen m fin padone w. M ap geri peyi w. M ap geri peyi w. Paske Bondye konnen gen kèk peyi ki ta pral fè sa. Li konnen gen kèk peyi ki t ap bagay mal, ki pa t ap swiv li, ki t ap nan manti. Paske Bondye konn Satan se yon mantè. Li kache dèyè yon bann vye imaj taye pou l di se sesi, se lwa, se lwa, epi tout se demon yo ye. Men kounye a la, men Bondye kite vèsè sa, pwomès sa pou ou. Paske l konnen w t ap pran nan mera sa, men l te gen yon plan. Li di w Ayiti malad, jodi a preskripsyon an, doktè pa ekselans la preskri yon remèd. Remèd sa pa gen ni de non, li pa gen ni twa non. So, li gen yon sèl non. Se pa Ezili li ye. Se pa lwa sesi. Lè bagay yo grav, se pa lwa pou rele. Nan fanmi an, se pa lwa pou rele. Nan madanm nan, se pa lwa pou rele. Nan fi a, nan mari a, se pa lwa pou rele. Nan timoun yo, e pa lwa pou rele. Nan finans la, e pa lwa pou rele. Nan maladi a, se pa lwa pou rele. Nan travay la, se pa lwa pou rele. Nan legliz la, pastè yo, se pa lwa pou nou rele. Sè w, frè w, tout moun kont ou, se pa lwa pou rele. Se yon sèl remèd Bondye bay. Yon remèd ki trè fasil. Le docteur par excellence, li preskri l pou Ayisyen jodi a. Epi remèd sa, li gen yon non. Non l rele Jezi! Men remèd la, men preskripsyon peyi a. Pran Jezi. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Mete w ajenou, mande padon pou sa w fè. Konnen se manti yo ba w. Yo bat Ezili, li mouri deja. Yo pete lang li, li pa ka pale, li pa gen fòs. Sèl mwen menm ka kraze tout tout move zespri sa yo, tout lejyon demon sa yo. Sèl mwen menm, yon sèl òm avèk Bondye, avèk Jezi ka kraze tout lejyon. W ap ba l valè, li tou soud li pa ka tande w. Li pa ka pale, kijan w fè kominike avè l? Kisa l di w? Li pa ka pale, se tèt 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 l ap fè. Sa l di w pou w fè la, sa tèt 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 la? Kouman w fè ap sèvi yon bagay konsa? Paske w nan fènwa. Lwa kouzen pa vre. Kouzen se te yon bagay lontan. Se tout kouzen yo konn al travay tè. Lè kouzen yo al travay tè, tout moun di kouzen w pa gon patat, kouzen w pa gon bannann, ou pa gon yanm kouzen. Sa fè kouzen toujou gon djakèt sou yo, makout la k sou yo a, paske toujou gen bagay pou bay moun. Se ti kouzen ki te konn travay tè lontan. Peyi a te beni ak ti kouzen. Kounye a ou bay la yon lwa kouzen. Bagay pa konn sa pyès. Se yon makout paske nèg la toujou ap fè moun kado. Kouzen, bon bagay non kouzen. Se sa li ye. Kounye a pran bagay yo rele tchaka, mete sesi, mayi, bagay, pwa, met ansanm pou fè bay lwa manje. Se manti! Se nèg ki konn ap travay latè yo te ye. Pou ka pou peyi a ka pèdi agrikilti l, yo fè l tounen dyab. Pou yo di se kouzen w pral travay tè a ankò pou n ret nan grangou. Sa te yon bagay manti. Kouzen se te fanmi w li te ye. Se kouzen yo k ap travay tè a, k ap ede w bon bannann, patat, tchaka. Bon pwa, kounye a si w konnen se dyab li ye, ou pap sèvi l ankò, ou ba l yon move tit, ou rele l kouzen, lwa kouzen, kounye a tout moun pè moun, e peyi a ap degrandele. Fon ti gad Ayiti pou n wè, epi gad lemonn. Epi n ap fache sa Trump di nou. Pou n fini. Pou nou fini. Men sa Bondye ap fè pou ou. Ayisyen konnen w se yon pèp ki fyè. E m toujou di sa Ayisyen, ranje kostim ou. Ranje rad ou. Mete tèt ou byen wo. Epi kanpe fyè. Paske di se yon pèp ki se yon gran pèp. Tankou Abraham. Bondye te chwazi m. Tankou Jwif yo, Bondye te chwazi m. Tankou Ameriken yo, Bondye te chwazi m. Li vini, li vini mouri, li vèse san l pou mwen tankou tout moun. Ou konn tout kochon yo te gen dyab lejyon an, tout mouri deja. Yo konn Èzili se t on manti l te ye, lang li koupe, yo bat manmzèl, fanmi Èzili sa disparèt sou latè. On lè fò non sa sispann repete nan peyi a menm mo non sa fòk li mouri fò Bondye efase non sa se pa nan vi sa nan lòt vi non Èzili a gen pou l efase an Ayiti pap janm rete mo sa ankò non sa gen pou l disparèt. Bondye di w konsa, fò w konprann ke lè w gen Bondye nan ou menm, lè w konprann sa, Bondye ap ba w, l ap ba w yon byen de viv, yon fason pou w viv byen. W ap gen yon rezon pou w ap viv. W ap konprann pou w ap viv. E w ap gen jistis Bondye a pa lafwa. L ap rekonsilye w avèk Bondye. L ap ba w viktwa sou peche yo. L ap ba w sajès. E l ap ba w pwovizyon. W ap manje nòmal. L ap pwoteje w kont ènmi yo. L ap ba w lavi. L ap ba w lajwa. E Bondye ap kreye yon mezon pou ou nan syèl la. Se pa lwa yo ka ba w bagay sa yo. Pa gen lwa ki ka fè pwomès sa a. Yo youn pa ka fè l. Yo pa ka fè pwomès sa a. Jodi a, Bondye fè pwomès la avè w. Di ke m se yon pèp, premye pèp nwa repiblik. Mwen fyè de kiyès mwen ye. Lè m di m se Ayisyen, m gen yon istwa ki solid dèyè m. Bondye pran m jis ann Afrik, mete m nan yon peyi tè etranje, li ban m yon peyi konsa. Ayiti gen espwa. Ayiti, Bondye ap ranje Ayiti. Paske remèd la, li preskri. Al achte l nan famasi tande. Al legliz tande. Priye tande. Al jene tande. Konvèti tande. Epi wa wè la glwa de Dye. Ke Bondye beni nou.